Gad yon maladi kowona k ap bay pwoblèm nan peyi a. Tout travay kanpe, pa gen travay. Nèg ap mal fonksyone. Ou wè sa m di w la? Jis depi maten m leve la m poko pran anyen. E m pa gen yon goud nan pòch mwen. M pa gen yon peso nan pòch mwen mesye. Pou m ta menm achte yon mannsit mesye. E m pa konn sa m ap fè la. Yon sèl tenis m genyen, m pa ka vann li. Sa m ap oblije fè? E m pa gen yon goud, m pa ka ret san manje. Sa k pase? M ap oblije pase l yon fwa paske sa w genyen se li w viv. Se sou li w viv. M ap oblije vann li. E m gon patnè m lòt bò a, misye pa janm manke kòb non. Si m tcheke misye, ou kwè misye p ap achte tenis sa? Genlè e sa m ap oblije fè, m ap oblije tcheke misye pou m ka vann misye tenis sa. Bon m tcheke misye m wè. Kyèt mesye, gad yon kwalentenn k ap kale bouda nèg nan Sendomeng. Epi tou mwen m pa wè bagay konsa menm non. Epi w wè gen nèg k ap mal pase la. Nèg yo ap mal pase nan repiblik la. Kowona bay pwoblèm mesye. Kèt! Sa e pa gòl? Jan m bezwen misye menn. M al kot misye. Sa e misye menm. Yo, yo, frero! Sa k gen wawa, sa k gen? E pa nou wawa, tann dat m ap chèche w la menn. Ah, e pa nou, nou nan kwalentenn nan men nou konn bagay yo difisil nan men nou, tout travay kanpe menn. Nèg pa travay papa, tout bagay yo bloke nèt wi menn. Genlè 5 è fò w pa soti menm menn. Ah monchè, yo, si m di w sa w ka panse e manti. Ou wè depi maten la, m poko pran anyen menm. Sa k pase mwen figi w blaze nèt wi la. Ah monchè, sa w ap di la, ou pè eta menn. Depi maten m poko pran anyen menm non papa. Nèt wi. Ah monchè, a rezon fini an paske depi maten m poko pran anyen akoz ou konnen kowona bloke tout travay menn, pa gen travay. Ou wè m pral sou 2 mwa la m pa janm met on jou menn. Ou wè kote w move nèg poukisa w pa ban m baz? Yo, ou wè, m rele w sou telefòn ou, e si w okipe m jwenn menn. Ou wè sa m di w la chak fwa m rele w so m pa ka, apèl la pa ka antre menn. M pa konnen si e telefòn ou fèmen. Wè sa m di w m pa ka konn sa k pase. Wi moman kwarentenn nan tou menn so m pa pi fokis sou afè telefòn m ap panse a maladi a tou konn bagay yo menn. Yeah. Men ou te sipoze ban m baz lakay la menn. E pa fòt mwen monchè, e pa fòt mwen ou konnen e resan nou ye, nou byen depi lontan, e pa fòt mwen. On ti van m ap pran la papa m poze m la, ou pa t ap menm jwenn mwen la, ou gen anpil chans wi menn. Ey chans pa m menn, yo depi anba m wè se ou k chita la. M gentan wè sa e ou menm menm ki pou poze w la menm. M toujou poze m la chak jou. Yo, yo, sa w konnen k pase la papa? On machandiz m pot vann ou wi frè. Machandiz? On machandiz m pot vann ou monchè. Sa, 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 sa. Yo, machandiz sa la papa, machandiz m pot vann ou. Yo, on tenis menn, yo, m pap ba w manti menn, sèl grenn tenis sa m te genyen. Ou wè sa m di w la wi, menm m wè kòman kwarentenn nan ye nan men nou, so m pa ka, m pa ka pa vann tenis sa. Pou m met bagay nan pòch mwen, m konnen ou menm ou pap manke kòb. Paske m gentan panse avè w anpil, m di wè, m depi m tcheke misye de tout fason, m ap vann tenis sa. Paske m gentan konnen ou pa janm manke kòb ou menm. Mete l deyò, mete l deyò, mete l deyò. Ah monchè, ou konnen, bagay, bagay nòmal wi menm. M konnen w pa woule fik monchè. Ou di m sa w panse, men di m sa w panse. Ay. Yo, si w vle tou, men ou ka mezire, papa. E pa senp gade non, frè. Ou ka mezire, monchè. Ou konnen, ou konnen, men. Jis m wè l pa mal, non. Oh, ah, monchè, bon konnen, bon konnen, black pa konn woule fake, monchè. Non, m konnen w woule bon bagay. Ou ka mezire, ou ka mezire, ou ka mezire. Ti grenn sa bon. M pa menm fin mezire l nèt, non, men. L ap bon? L ap bon. Ah, si l ap bon, monchè. Ann negosye, monchè, ann negosye. Kouman w pase m, kouman w pase m? Bon. Wè, e patnè m ou ye. Bon. M konnen tenis sa yo chè, m pa gen pwoblèm. Yeah, ou bon konnen, wè, wè, wè bòdè m. Ou konnen nan moman kwalenntèn ou ye papa. Yeah. Mwen, m pa nan pil pale. Gade, bon m di w, ou wè tenis sa, m pa t ap vann tenis sa. E pwoblèm kwalenntèn nan ki vin e kòmsi nan peyi a, tout travay kanpe, so m pa gen yon pèso nan pòch mwen, m oblije ap vann tenis sa, konprann? E bon tenis m t ap vann tenis sa ye. Kòm e patnè m ou ye, e big m ou ye, w ap ban m 3000 pèso pou tenis sa. 3000 pèso Black la. Yeah. Ou wè m pa nan pil pale avè w men, m ap ba w 2000 pèso pou tenis sa. Shit! 2000 pèso? Dayè ou di m ou pa nan bon, mwen. Non monchè. 2000 pèso a pap bon monchè, 2000 pèso a pap bon. Si w vle. Fò ta mete yon bagay sou li monchè. Si w vle. Non monchè, fò mete yon bagay sou li, fò ta mete yon bagay sou li. Si w vle wi baz. Sa w panse menn? Ou wè e patnè m ou ye, nou zanmi depi lakay e nou vin kwaze nan Sendomeng nou ansanm. Ban m 2300, pran l, ban m 2300. Nou pa nan plis pale. 2000 pèso. 2000? Yeah. Mesye. Anben, e patnè m ou ye, ban mwen l non. 2000 pèso. E big nou ye fò ban mwen l. Yo, yo, fuck nou sa papa. Menm fann pa tap vann tenis sa non papa. Ou wè sa m di w la menn. Ou nan pwoblèm. Ah m nan pwoblèm menn. Si e pa afè kowona menn. M ta gon tenis konsa menn. M ta vann li menn. Hein? Bagay semèl sa menn. M pa tap vann li non papa. Ou wè? 2000. Yo, ou wè m gentan di sa. Ou wè, m gentan di sèl ou menm ki pap manke kòb nan bouk la. Ou pè se ou m tcheke pou m vann tenis sa? 2000 pèso. Yo, pa gen pwoblèm non papa, paske menn e patnè m ou ye menn. So m pat nan bon menm. Ou wè depi maten m potko janm pran anyen. Ou wè sa m di w la, m potko janm pran anyen depi maten. E tenis la, se sèl li menm m genyen. M di se ou ki pap manke kòb nan bouk la. Se ou vle pale anpil la, m ba w kòb deja. Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm resan. Pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm non. N ap kwaze. Respè. Yeah, yeah, yeah. One love, man. Yeah, pa gen pwoblèm. Yeah. Se vin vann tenis 5000 pèso sa la. Tenis te vann 5000 pèso kapital, wi. Wè misye vin ban m tenis sa pou 2000 pèso. Hein? Kwalenntèn nan fè nèg yo vann tout bagay. Mwen m ap nèt ret la a bouch mwen dje nan kò pou m ka pran yo nan men. Ah, tenis 5000 pèso. Ou pa gen 5000 pèso oubyen 6000 pèso, ou pa pran sa a kapital. Awozo, bon sou ou. Pale anpil la, m ba w kòb pou w al manje. Gade yon tenten mesye. Yon tenis m achte pou 1000 pèso, m pè dè mete l, m vann ti mawozo ale pou 2000 pèso. Misye ap fè m pale anpil menn. Bon si w tande ti mawozo. A 7 katon m fè Jordan nan tande. Gade yon kout pik. Gade yon kout pik..